Bonjou, bonjou, bonjou tout moun. Jodi a mwen pote yon ti resèt pou nou ki ka desann vant nou. E moun ki gen gwo vant yo. Pou moun ki gen gwo vant li ye. Men sa m pote pou. Mwen pote sitwon. Mwen vin avèk 3 grenn sitwon. Mwen bezwen 3 grenn sitwon. E yon bas avèk yon ti dlo cho. La m gentan gen elbidò dlo cho a deja. M gen sitwon yo deja. E m sitwon yo gentan lave deja. E m pral montre nou kòman pou nou fè l chak maten. N ap bwè l avèk dlo cho, dlo a demi kèd. N ap bwè l avèk dlo kèd, e nan maten, e avèk lè w pral dòmi, ou ka bwè l. Nan 7 jou, w ap wè rezilta. Paske se yon remèd ki bon anpil. Se yon resèt ki bon anpil, anpil. Mwen menm tou, gen moun ki te konn di m fè l. M pa t janm kwè. Poutèt vant mwen te gwo anpil, anpil. Ebyen, se li menm mwen te fè. Epi apre m vin wè rezilta a. Epi m di, ban m pote yon ti videyo. Ban m fè yon ti videyo e avèk li, poutèt li bon, poutèt sitwon an bon anpil, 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 anpil. Epi m pral montre nou kòman pou nou fè l. Nou kòmanse. M ap koupe sitwon an. M ap pire l. Sa se fè m pral fè l la, m pral kouche, tankou m pral dòmi. M ap fè l pou m ka bwè avan m dòmi. Mwen m pap bezwen tout sitwon an, m pa, petèt mwen m se yon moun ki fè asid, m pa ka bwè anpil sitwon. M ap pran yon sèl grenn nan, tankou pou moun ki pa fè asid, li ka pran tou le 3. M retire grenn sitwon an. Epi, m ap pran dlo kyèd lan. M mete ladan. M pa pran l twò anpil non, petèt mwen pral kouche. Tankou dlo sa, li gon ti jan kyèd, m ap kite l pou l frèt. Ebyen, se konsa nou ka fè l. Se yon ti remèd trè fasil. Nan 7 jou, w ap bwè l, w ap wè rezilta a, epi apre, w a fè kòmantè, w a di m kisa w wè. Mèsi, se sèl sa m te pote pou nou.